Wi sèm, kounya m ap sot travay la la. Men wi, m apèn kite ofis lan. A m oblije vini bonè pitit. A granmoun mwen an pa bon menm pitit. Ya m oblije kite ofis lan bonè pou m vin tcheke sou li. Non ou konnen se sèl li menm ki nan kay la. M pa ret fè tout jounen an nan ofis lan, m oblije vini. Ok madanm. Mèsi Bondye. Bicha! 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 Oh my God, granmoun sa pati ankò. Ooh, kot telefòn nan? Ban m rele Madi pou m wè si Bicha ansanm avè li because ooh granmoun sa li ban m anpil pwoblèm Jezi. Matant. Magdi kòman w ye? M anfòm, m anfòm, sa fè kèk tan nou pa tande w wi. M pa bliye w non, m ap pote komisyon an pou ou. M ap toujou pote l. E pa pou sa m rele w pitit. Se yon pwoblèm mwen gen la. Mwen vini sot travay, m vini byen bonè la, m vini m ap rele Bicha nan tout kay la m pa wè l. Oh! A lè m di w sa Bicha ap ban m anpil pwoblèm semèn sa yo paske Bicha ap plede pale anpil pawòl m pa konprann, Bicha se leve pati, e anvan m soti maten an mwen di Bicha pou l rele m nan telefòn pou l di m si l ap soti. A lè m di w sa Bicha ban m anpil pwoblèm. Okontrè m kite ofis lan bonè la paske m konnen jodi an li pou kò l, m vini la m pa jwenn li. Menm mwen menm, m ap rele l depi maten l pa janm reponn telefòn li. An w rele l ou pa jwenn li tou? Non, m fèk rive nan pak lan la, m vin fè yon ti kouri. Mwen menm mete apwentman pou li avèk doktè Reno, li pa janm a vle al ka doktè. Oh non, li panse se moun k ap fè l. Wi, li panse se bagay maji. Enben oke, de tout lè fason, m fèk rive nan pak lan la, m pral fè yon ti kouri. Osito ke m fini matant, m pral anba pyebwa a, nan baz domino a, m pral chèche l pou m wè si m jwenn li lòt bò a. Ebyen oke, rele mesye yo pou wè si l al nan baz mesye yo. Pa bay tèt ou pwoblèm matant. Oke Magdi, si w jwenn li anvan m rele m, oke? Oke. Non, m ap rele doktè Reno m mete yon lòt apwentman pou li. Pa bay tèt ou pwoblèm matant. Oke. Oke, bye. Dakò, pa gen pwoblèm. Ooh. Sa m ta fè la, ban m eseye rele Bidjey oubyen Don Bichay pou m wè si l avè yo. Granmoun sa kòmanse ban m twòp pwoblèm. Toutan m ap di Bicha ann al lopital, Bicha. Ann al jwe, ann ale, ann ale. Ann ale. Vini. Ann al monte la. Ann al jwe la. Ann al jwe la. Ann ale la. Vini, vini, vini. Vini, vini, vini. Ala, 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 ala. Mwen? Vini. Ou wè mwen? Ou wè sa m fè a? Ou wè m monte la m bagay? Wè? Ann ale, ann ale. Ann monte. Timoun an nou jwe, nou bouke. Oh, oh! A e pa Bicha? A k ap fèt la granmoun? Oh! Tanpat Lamwenn kòman w ye? Oh, oh. Bicha, ou genlè tèt granmoun nan pati avan kò l. Ah, T-Vice! Oh, oh! Pase la, e vag lavi k devan w lan la, e granmoun. Si Lizò di w pou m ba lavi vag, di i mèt manje kabrit yo, i mèt vòlò yo, men m p ap ba lavi vag. Mezanmi, tèt granmoun nan pati, mezanmi. Di si li sa. Ale pa, oh, oh! Timoun an nou jwe. Je jwe, tu jwe, il jwe. Nou jwe won. Je bouk. Ann al jwe. Mezanmi, tèt granmoun nan pati avan kò l. Oh, oh, pou granmoun nan pa wè si se mwen k la. Oh, oh, men neve l papa. Magdi a jere l. Oh, oh. Timoun an nou jwe. An nou jwe. Ah, tonton, tonton, sa w ap fè la? E sa w ap fè la ou? Epi matant m ap plede chèche w, l pa janm ka jwenn ou, tonton. Pa vre? Tonton. Oh, oh. Ou genlè gen pwoblèm, tonton. Enben, yo fenk di m Siliz k ap manje m. M tande pou m ba lavi vag. Oh. Pou kabrit yo. Ou wè la, ou wè m bay kabrit pou i gade pou i voye zonbi sou mwen. Oh, jan w byen boule a Siliz, nèg Ayiti a. Oh, i sot fon nèg pase la ki di, oh, pou m ba lavi vag. Tonton, konn sa k pase? Ann ale, m pral mennen w fè limyè. E vre, yo bay limyè a? Oh, enben, n ap gade televizyon. Ah, yo resi bay li. Enben, ann ale, ann ale vit non. Anvan solèy la cho. Kòmè Tafa, tonton m se mache fè bri, bat kò l tout kote, mwen menm m konn kote bagay la soti, m konn kote l soti. E m vin kote w manman jodi an la, kòmè Tafa pou n jere sa. Afdaye. Bila bila. Bila bila. Lè bila fache kote l chita? Atè. E sou chèz wi. Non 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 atè. Ah, atè ok. Ou ban nou yon jou la. Tonton m se pwoblèm. Yes rasta. Rele, rele, mache fè bri tout kote. Nou konn kote bagay la soti manman. Nou konn kote l soti. Ayiti! Pa gen pwoblèm. Siliyiz, ban m di w, wè m vin la a pou yo wè sa w ap fè m nan. Ou rete konsa, ou voye yon pakèt zonbi tou nwa ap vin kontan mwen, ap ekri bagay nan ekriti nan mi, epi n ap voye bay kase vit machin. Se pa mwen pou fè sa. Wi manman. Sa w ap fè la, l ap rezaye nan fès ti kalanm. Nou konn kote l soti? Ou voye yon pakèt zonbi nan fès ti kalanm. Pou kabrit yo ou fè m sa Siliyiz. Pou kabrit manman. Èske m konn al nan fwon ma w? M konn m konn manje manje w? Enben m vin yon kote pou yo wè, pou yo wè sa w ap fè m nan. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès? Lis Ayiti w ye w ap fè m sa nan Flerida. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès manman? Nou gentan wè kiyès manman? M wè wi. M wè. M wè pou m wè pou. Èl wè? Wi. M wè fò mennen l ka doktè. Kòman kay doktè a? Misye pa gen pwoblèm kay doktè. Sa l ap di la? Kòm Tonton tonton m pa gen pwoblèm. Misye. Mwen wè fò mennen l ka doktè. Non bon nou nou kwè kiyès kote bagay la soti ay. Ou konnen pase sa m pa wè yo? Ah bon? Ana li gentan di nou tout bagay wi. Doktè li ye wi. Tout bagay byen pase pou ou jodi a? Ah wi, bon bagay. Ok. Trè byen pase gras a Dye. Ou pare pou pwochen randevou la? Ah wi. Ok, te m wè nou genyen 25 avèk 27 ki disponib. Ki jou? Ki jou? 25 lan se jedi, 27 la se samdi. Non, ban m jedi a. Bon, jedi a? Gade koze papa. Bon, sa vle di ke lòt bò a, ka ougan an, ki gen balèn, yo pa wè anyen. Epi isi an gen plis limyè, isi an gen flach. Ki koze balèn w ap pale la, Bicha? M pa pral kay doktè, m pa pral kay doktè. 3 zè, 3 zè, 4 è bon pou mwen. Gade salmanaza papa. 3 zè, 3 zè. Ok, 3 zè. Mèsi anpil wi. Ok. Dakò. Mèsi. Bòn jounen. Bye bye. Mèsi pou sèvis la. Ok. Sa m vin fè ka doktè la menm? Bicha ka fon ti pe. Nou deja nan klinik lan. Bonswa, kòman m ka ede nou? Bonswa mesye, nou gen randevou avèk doktè Reno. Ok, se ki non ou? Madan Bicha, mesye Bicha. E kijan w rele? Madan Bicha, mesye Bicha. Enben bay papye m nan, papye m nan men w. Bagay la pa rele papye Bicha, li rele ID. Ayiti. Mèsi wi. Se kiyès ki pasyan an? Se ID l m ba ou la wi. Ou wè l plis sanble a moun ki. Se a kilè randevou a te ye? 4 è. Li 5 è edmi wi. Ou konn sa m pase la pou mesye sa antre la? Li sou highway a gade non, li kondi tankou yon tòti e se konsa li ye tou sou kabann. So tout kote w rive fò w di moun biznis nou. Li slow. Mèsi bokou wi. Non, se pou ou. Ba achiv nasyonal an wi. Mèt fè yon ti chita epi ranpli fòm sa pou mwen silvouplè. Mèsi. Ou gen plim? Non. Mèsi, mesye. Bicha, w ka chita mwen, silvouplè? Men m pa konn sa m pèdi la ka doktè a m di w. Monchè, se yon plezi, ok. Doktè Renaud, monchè, franchman. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Aprè m fin wè w la la, m santi m trè soulaje. Pa gen pwoblèm. M ap wè ankò. Wè asistan pou apwentman pou next time, ok? Pa gen pwoblèm. N ap wè lè pou n wè. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Nou la pou n ede w. Non, m santi m soulaje. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Wè asistan. Dakò. Ougan an pa wè anpi se kay doktè Ayiti a ka wè. Tout bagay son koze ougan. Mesye ap madan Bicha, doktè a pare pou nou wi. Ki nimewo? Pòt 3. Boul sa ka soti kanmenm wi. Salut doktè Renaud. Ah dòk, bèl biwo se vre men m pa nan biwo, m pa vle la. Bicha ki pwoblèm wap bay la? M di w gon bagay ki fenk pase la m wè wi. Non, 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 mèt vini, mesye, kijan m ka vini? Resevwa m yon lòt kote, yon lòt sal. Ki chanm ke w vle? La. La? Ok. Ok. Kliyan e wa. Bon, mesye dam, m byen kontan ke nou la a, sa fè mwen plezi. E la madanm, m kòmande w paske w vini la ansanm avèk mari w. Bicha, di m egzakteman sa k mennen w la isit la. Enben, fò m di w, ben, m sot kote ougan deja wi. Bon, li di li pa wè anyen pou mwen, li voye m kay doktè. Bon, mwen, mwen m panse ke se Silius k ap manje m. M bay kenbe de kabrit mwen, yo vòlò kabrit yo. Men m sispèk se li ki vòlò kabrit yo. Kounye a, li te di m l ap jwenn ak m kanmenm, epi li voye de zonbi mò. M wè yon pakèt moun k ap pase devan m detazantan. Mwen m sispèk wi, paske m konn wè yon seri de bagay nwa k ap pase devan m, yon seri de moun nwa k ap pase, epi yo pale ak m tou. M wè yo, m tande yo, men madanm mwen m di li pa wè bagay konsa. So lè yo pale ansanm avè w, kisa yo di w? Oh, yo di m yon pakèt bagay, tankou yo voye m al kase vit machin, men mwen si m kase vit machin, ka gen prizon ladan. Wi, w ap pran prizon. Bon, kijan w dòmi? Èske w dòmi byen? Non. Konbyen èdtan w konsa w dòmi lannwit? Well, yon inèdtan. E dèfwa m konn nan kò m pinte. Ok, ou pa dòmi lannwit. Lajounen, lè w leve, èske w santi ke ou gen enèji? Kòman w santi w? Oh non, m an feblès. Ou santi w an feblès. Men se Silius wi k ap voye zonbi yo ki pran fòs an. Ok. Youn nan bagay ke mwen menm m ap di w, rezon ki fè m poze w tout kesyon sa yo, se paske tankou ke nou kapab detèmine ke w gen sa w rele yon twoub bipolè, sa nou rele an anglè a bipolar disorder. Ok, ou pa ka dòmi, sometimes ou ka ou ajite, sometimes ou kapab ou depressed tou. Ok, se sa fè ke w wè tankou w ap tande, se sa nou rele alisinasyon. Ou kapab tande, ou kapab wè. So, se yon ti pwoblèm ki fasil pou nou rezoud. Ok, so sa nou pral fè la madam, m pral ba w yon preskripsyon pou ale nan famasi, w ap pran medikaman an, w ap ba l medikaman an chak jou. Chak jou, epi mwen menm m ap wè w tankou nan yon semèn ansanm avè l. Si gen nenpòt ki pwoblèm, nenpòt ki side effect, ou ka toujou rele klinik la mande pou ansanm avè m, I will be more than happy pou m ede w. Ok? Ou tande Bicha, w ap pran medikaman an chak jou. E donk, si sa ta rive m, si sa ta rive m ta rate yon grenn jou, èske madanm an ka pran yonn nan plas an? Non, yo fò w pran l chak jou, se konsa ke mwen menm m ap ka ede w. Pa sote jou. Chak jou, ou leve, ou pran medikaman an, epi mwen menm m ap pran w tankou nan yon semèn. Ok? Èske w gen okenn kesyon pou mwen menm la madam? Doktè Reno, pou byen di w, mwen menm m t ap deja rive la deja. Sa fè m 4 apwentman Bicha fè m pèdi. Jan w wè l ap di w lan, Bicha se panse de siliyis, filiyis k ap fè l mal pou kabrit. E m santi Bicha gen pi gwo pwoblèm ke sa. Paske Bicha pa dòmi nan nwit, Bicha strès, Bicha ap plede gad nouvèl nan telefòn li tout lasent jounen. Anplis de sa dòk lan, m sispèk Bicha gon fi deyò k ap fè l egzijans lajan. Non, sèl la wi dòk. Lè w wè moun sa rele l li mande l lajan, Bicha strès. Lè m di w sa dòk lan, sa vin fè l pi strès toujou paske li p ap travay, li razè se sèl mwen menm k ap travay anndan kay la. Bicha gen pwoblèm dòk la. Nou bezwen ede w anpil. Swiv konsiy yo. Pran medikaman w. Madanm ou enkyete de ou menm, li vini la ansanm avè w. Djòb pa mwen menm, se pou m kapab ede w. E m garanti w 100 percent m ap ede w. Ok? Ankenn kesyon ki pou mwen la madam? Ah, èske fò m rele pou m mete apwentman oubyen vini aprè yon sèl kou? Asistan devan an ap deja fè tout bagay pou ou. E ou menm Bicha, ou gen okenn pwoblèm regle pou nou? Bon, ou depi w pwomèt mwen, ou di m ke ou garanti m a 100 pou 100 ke m p ap wè move imaj ankò, m p ap tande moun k ap pale nan tèt m ankò, m p ap pran lari ankò, ou garanti m. Tande madanm ou. Depi ou pran medikaman yo, w ap retounen nan nòmalite. Si w pa pran medikaman sa yo, w ap vin pi mal. Bon ben, si se konsa dòk, pa gen pwoblèm. Ou ban m garanti dòk ke m p ap wè imaj yo ankò. Se pou sa ke nou ba w medikaman an, paske sa w wè a se son des idées imaginaires ki pa sa vre, ki pa reyèl. Se maladi a ki fè sa. Nou ba w medikaman ki pou regilarize sa, ki pou ede w. Depi w pran medikaman w, w ap nòmal, ou p ap gen pwoblèm avèk madanm ou, ou p ap tande bri yo ankò, ou p ap tande sa ou di k ap pase w. Ok? Men dòk la m wè nou pran tout sòt de asirans isi a? Wi, nou pran tout asirans e nou pran menm moun ki pa gen asirans nou pran yo tou pou nou kapab ede yo. Ok. Ok? Mèsi anpil dòk la, se yon plezi. Se plezi. Mèsi dòk. Ok Richard, pa gen pwoblèm. Bon, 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 m wè m gentan geri wi la. Nan yon semèn w ap wè sa. Bon, bon, m pa wè yo ap pase ankò. Ok, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Bon, sa vle di dòk, no more zombie. No, no zonbi mò. Ou ka toujou tcheke nou. Adrès la se 2750 North University Drive, Hollywood, Florida. Oubyen ou ka rele nou nan 954 639 48 66. E la l ye. Pa bliye, nan Remarque Medical, sante mantal ou enpòtan pou nou anpil. Mèsi. Ah, what a gwan. Di misye m pa konn jwe a moun tande papa. Bicha! Hein? M wè yon tèks sou tab la ki make mwen renmen w anpil. Kiyès sa w renmen anpil konsa? Anben mezanmi, se yon moso papye m t ap ekri pou m di moun yo sou rezo sesyo yo jan ke m je t'aime yo anpil paske yo sipòte chanèl Tonton Bicha a. N ap di yo toujou kontinye sipòte chanèl la, subscribe anpi e like anpi pataje. Epi m manke fè zen avè w pou granmesi wi. Donk zenmi, m konn sa w bezwen, kabann ou bezwen ann ale.